Blan Moto an Channmas, kisa ki make prezans ou nan manifestasyon jodi a? Bon, avan m kòmanse, m ap salye medya an liy yo ki ban m yon gwo sipò, antanke Pierre Ronald di Blan Moto Channmas, youn nan pòtpawòl Fòs Militan Radikal Channmas, epi kòdonatè jeneral MDNH, Mouvman Deklare pou yon Nouvèl Ayiti. Prezans mwen nan lari jodi a, se pou m vin di altela avèk Core Group, OEA, Nasyonzini, fò n pa bliye la Déclaration Universelle des Droits de l'Homme, 10 desanm 1948, ki sa l di? Tout moun gen dwa pou viv, pou manje, pou lib ego. Nou menm, nou vin di aba enjerans, aba Loni, epi aba chennapan kriminèl, vòlè, asasen Ariel Henry. Kòman w ka konprann nou gen yon teritwa ki se 27 750 kilomèt kare pou dè akaparè, dè apatrid, tankou Ariel Henry ki melanje avèk alye li yo, ki sòti pou vin pran nou, pou yo ban nou okipasyon. Nou menm antanke avangadis sosyete a, antanke moun k ap fè batay di, nou menm antanke moun ki vle yon lòt peyi, nou menm ki vle yon lòt peyi, nou di aba apatrid sa yo, aba Core Group, aba chennapan sa yo ki enpeche peyi a viv. Wi nou vle sekirite, wi nou vle viv alèz, nou vle manje, wi nou vle sipò avèk nenpòt fòs la ki pou ankadre polis nasyonal la. Men jan nèg yo ap fè l la, nou di aba apatrid sa yo, aba machann peyi sa yo. Mèsi laprès.